Nwèl Konbit se yon challenge ke Fondasyon Digicel te mete sou pye. Erezman, se mwen menm ki ganyen l. Pwojè a se te yon jounen sante pou 50 granmoun ki aje. Mwen di mèsi avèk tout ekip la, chak grenn moun ki te deplase pou fè jounen sa te kapab bèl. Jiskaprezan, mwen santi m fyè, mwen santi m kontan, paske non sèlman mwen gen yon gwo tonton ansanm avèk mwen ki se Fondasyon Digicel, san li pwojè sa a pa t ap ka rive reyalize, men tou mwen wè granmoun yo, yo santi yo kontan, yo santi yo nan po yo. Mwen di mèsi avèk tout ekip la, chak grenn moun ki te deplase pou fè jounen sa te kapab bèl. Mèsi avèk Fondasyon Digicel ki pèmèt nou reyalize gwo pwojè sa. Mèsi avèk chak grenn moun ki te sipòte m nan aktivite sa.